kòmanse, m ap di yon gran salitasyon ansanm avèk tout abòne mwen yo e ou menm cheri doudou mon amour ki gen pou klike sou ti bouton abòne a kounye a, mèsi paske san nou menm travay la pa t ap posib. San pèdi tan ann kòmanse rapid vit. Ebyen mes amours, mesdames et messieurs, nou konnen deja ke Antonine li menm ki fè pati de Promo Lakay TV pandan ki te fè pati paske li pa nan gwoup la ankò, nou konnen ke Antonine li menm li pa jwe pou Promo Lakay TV ankò, nou pa konnen poukisa. Ebyen nouvèl la vini jodi a ke madam Antonine marye. Ok mes amours, foto n ap gade la yo se foto kote ke aprè resepsyon maryaj la, Antonine te vrèman bèl nan maryaj li, kote ke li pa afiche mesye a, nou pa konnen men li gen yon bèl bag an dyaman nan men li. Nou pa konnen èske se rezon sa a ki fè ke Antonine li menm li kite Promo Lakay TV, petèt ke mari l te gen dwa di l konsa, si pou l marye oubyen tou whatever, pou yo kapab gen yon vi nòmal fòk li te kapab kite jwe sinema. Ebyen mes amours nou konnen ke se pa piti moun nan ap piti, li kòmanse ap grandi, laj ap antre sou tèt li, li sipoze fè yon chwa. Byen petèt li kite se poutèt sa. Ebyen mes amours n ap gade la se penyen madam Antonine ap penyen pou li kapab ale marye. Epi tou m pral ba nou touswit videyo aprè maryaj la ki kote ke Antonine li menm li te al fè ligne de miel li. Se te nan Royal de Cameroun, Ayiti. Ok, tout foto sa yo n ap gade la, se te la ke Antonine li menm li te nan ligne de miel. Sètadi ke Antonine se avèk yon dyaspora ke li marye. Ebyen mes amours, jan n ap gade a la, se te anpil bèl bagay ki te pase. Franchman, m ap chèche videyo maryaj la pou nou, pou mwen kapab vini ansanm avèk li pi rapid, pi vit pou nou. N ap gade la tout ti plezi sa yo, se aprè maryaj Antonine ap pran yo. Ok, mes amours, m ap mande nou pa bliye abòne ansanm avèk channel la, pataje videyo sa. Si nou vle genyen videyo maryaj Antonine nan, e la tou nou menm n ap kapab tou wè mesye marye a, paske Antonine li menm li pa poste mesye marye a, men nou menm etandone ke nou menm nou se yon medya, nou ap jwenn foto a pote pou nou. Ok mes amours, gen moun k ap pran mari moun, Antonine li menm li gen mari pa l gras a Dye kounye a, se pa Antonine ankò se madam Antonine, kounye a bagay yo vire nan yon faz serye, Antonine p ap ka fè ti foto pren ti bouda ankò, paske Antonine gen mèt li kounye a, yo achte Antonine pou lajan li. Jan nouvèl la ta rive sou nou, ta sanble ke mari Antonine nan li menm, li rele Antonio. Se rezon sa a ki te fè Antonine li menm li te chwazi non Antonine nan pou li te jwe, paske depi avan li te kòmanse jwe, li te rankontre mari li a ki se Antonio. Se poutèt sa li te chwazi jwe sou non Antonine. E mari a te vrèman renmen sa. Alafen bagay yo vin ap pase, vin ap depase lèbòn, mari a li menm li te vin pa aksepte pou Antonine jwe ankò. Se youn nan rezon ki fè Antonine pa jwe. Pa bliye abòne pou nou ka vin ak plis videyo pou ou.